egzanp, ayewopò yo poko louvri e ayewopò yo poko janm ap louvri. Pa egzanp, Etazini Damerik, ayewopò yo ap louvri an septanm. An Frans, ayewopò ap ouvri an jiyè. Gen peyi, se an mwa jen an la, pa egzanp, Dànmak, le Danemark, ayewopò li, ayewopò yo ap ouvri an jen an la. Gen plizyè lòt peyi, ayewopò ap ouvri an out. Donk, sa vle di ke jodi a la, gen anpil moun ki twouve yo aletranje ki pa ka antre Ayiti paske Ayiti poko louvri ayewopò l. Enben, se menm jan an tou, n ap di, gon ekip zanmi, kanmarad ki bloke Ozetazini, an Frans, un peu partout à travers le monde, ki bezwen antre nan peyi yo. Men yo bezwen de gen garanti tou. Gen moun, pa egzanp, ki gentan, pa egzanp, an jiyè, ki gen biyè pou yo ta antre an jiyè Ayiti. Men èske Ayiti ap louvri ayewopò l pou ke moun sa yo antre tout bon vre? Paske lòt peyi gen dwa louvri ayewopò yo, men si Ayiti pa ouvri ayewopò a, ou p ap ka antre non. Gen peyi, pa egzanp, ki voye chèche konsitwayen yo. Gen de dispozisyon, m te pale avèk minis travo piblik, transpò e kominikasyon an, ki ap òganize l aske, enben, pou yo reprann vòl yo nan ayewopò entènasyonal la. Donk, m bezwen fè yon pale avèk yon minis afè etranjè e dè kilt la, mesye Claude Joseph, avèk mesye Gonzague 2, enben, ki se minis ayisyen vivan aletranje, pou kapab konnen egzakteman ki espwa sitwayen nou yo genyen. Paske anpil, paske nou pral resevwa dyaspora la a midi. Nou pral resevwa dyaspora a, dyaspora yo a midi. Nou konnen dyaspora yo, yo menm, lè n di dyaspora, sa vle di moun yo menm k ap viv nan peyi lòt bò, men ki se Ayisyen. E moun sa yo, nou konnen ekonomi ayisyèn nan, li viv apati de ekonomi sa a, ak apati de dyaspora a. E se sa k fè, si Lèzetazini Damerik ou wè la a, ki se youn nan gwo moso, kanpe, Ah mezanmi oh. Ou wè y ap pale de famin, y ap pale de y ap pale de famin, y ap pale de lòbèy ki ka pete an Ayiti. Enben, pa ti pwoblèm non ki pral gen la. Donk sa vle di ke nou oblije ap priye, ap priye, veye, òganize nou pou nou wè kòman Etazini Damerik pa ta tonbe nan efondreman. Paske sitiyasyon rasis lan, se bagay ki ka efondre Etazini Damerik wi. Sa k pase, dènyè aksyon k pase la, kote ameriken an touye George Floyd, ki jounen jodi a y ap mande jistis un peu partout à travers le monde. À travers le monde, enben y ap mande jistis. Y ap mande jistis e pou George Floyd. Donk sa vle di ke e sitiyasyon an difisil, lekonomi mondyal pran kou, avèk epidemi sa a, se tout ekonomi nan mond lan ki pran kou. An Ayiti, nou pa gen bidjè. Opozisyon an ap bay pwoblèm paske yo rete avèk yon sèl deba, le débat de la fin du mandat du président. Donk se la fin du mandat du président. Opozisyon an li menm kwè fòk prezidan Jovenel Moïse ta kite pouvwa 7 fevriye 2021. Ebyen ou menm oditè oditris de Maten Deba, isi an Ayiti, nou pa jwenn lidè lidè de lopozisyon. E Moïse Jean Charles kote l ye èske li pa li pa isi? Moïse Jean Charles nou pral fè yon tcheke avèk Moïse Jean Charles pou nou konnen. Moïse Jean Charles nou konnen li menm ok nou pral pale avèk Moïse Jean Charles lidè pitit Desalin nan. Nou pral wè si nou te ka pale avèk Moïse Jean Charles. Malerezman, nou pa jwenn Moïse Jean Charles. Donk, si nou pa jwenn lidè yo, la parole revient, ok, la parole revient à la population haïtienne pou bay dizon yo sou manda prezidan de la Repiblik la, Jovenel Moïse. Èske l ap kite pouvwa 7 fevriye 2021? Auditeurs de partout, enben, pawòl se pou ou li ye jodi a la. Èske manda prezidan an ap bout 7 fevriye 2021? Oditè, bonjou. Oditè, bonjou. Alo? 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 Wi. Fon ti bese, fon ti bese volim. Fon ti bese volim reseptè la, frè m, pou ka pase. Allez-y. Wi. Wi, nan maten deba la. Kòman? Kiyès sa? Jovenel pa itil anyen. Non, ou pa ka pran yon moun anyen nan pèp, pa regle anyen, anyen nan pèp. Sa vle di ke prezidan ta sipoze kite pouvwa? Bon, amatè li ye mèt la. Bon, poukisa ou pral ba li non sa ankò? Ok. Ok. Oh, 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 mèsi anpil, oditè. Oditè, bonjou. Oditè, bonjou. Oditè Maten Deba, bonjou. Bonjou, Esaïe César. Bonjou. Wi, misye sa pa gen anyen l ap regle nan peyi an pou nou. Nou se jèn nou ye, nou pa gen avni nan men nou, nou pa gen anyen n ap fè. Dakò, mèsi bokou. Dakò. Oditè, bonjou. Alo, bonjou. Bonjou. Monchè, ou konn sa k rive? Yeah, bonjou. Wi, nou la, ou nan, ou mèt pale. Donk, e pwoblèm ki rive, si, depi lè ke dekrè a, nan mwen, bon. Wi, n ap tande w sou Maten Deba. Wi. Monchè, si depi lè e premye e dezyèm semèn janvye, nèg yo pa t gentan fè sa pou yo te fè a, yo kite e bagay la te rive nan dezyèm semèn janvye. Si prezidan Jovenel te pran dekrè a, li te anplwaye l nòmalman kòmsadwa, monchè, gon pakèt bagay ki ap repwoche l kounye a, y ap di, a, misye pa gen kran, e misye pa yon prezidan. Si misye te pran yon desizyon, monchè, ou wè si te mwen menm, depi nan katriyèm semèn janvye, gon pakèt nèg, m pral nonmen non yo menm, ki di Youri Latortue, André Michel, e Schiller Louidor, epi genyen nèg dwa de lòm nan, kòman, Pierre Espérance. Monchè, se sov ki pe. M t ap arete tout, epi lapè. Poukisa w t ap arete yo la? Ah, m t ap arete tout. Men poukisa? Ou pa ka annik rete ou arete moun pou Oh, bon, m di w m t ap arete tout. Pou plezi, monchè, kòman sa? M t ap mete tout on kote. Epi, sa w tande a lapè. Epi, m ap dirije. Sa l fè, l fè. Mèsi anpil. Alo, bonjou. Bonjou Esaïe César. Monchè m salye w, maten an m pa ka m pa konprann anyen ditou, m wè w debòde. Monchè ban m ba w sa k pase Esaïe. Jounen jodi a, yo souvan di ke baton k bat chen nwa e li k ap bat chen blanch lan. Mesye Jovenel dwe met nan tèt li, lè li ap aji nan makoutisman, ap tann ke pi devan, l ap jwenn avèk echèk pa l. Bon, se ke si lalwa elektoral e lakonstitisyon trase dire manda chak moun yo, donk, mesye Jovenel te koupe manda 10 senatè, enben, il en est de même tou jodi a, fò l atann ke manda pa l la tou, li rive a tèm paske se te nan menm eleksyon sa yo te ale. Èske se Jovenel Moïse te koupe manda yon nèg yo oubyen se konstitisyon an ki te koupe manda a? Ann pale, ann klè. Ban m ba w, si se konstitisyon ki te koupe li, paske ban m ba w byen, mesye Esaïe César. Non, e sa, e la m byen konnen, èske se konstitisyon an ki te koupe l, ki te di manda nèg yo bout? Non, se pa konstitisyon an. Donk, manda mesye yo koupe an deyò de la konstitisyon. Ah, ok. Bon, se ke ou konnen ke lalwa elektoral la te di ke premye senatè a, men kòman l plase, dezyèm nan men kòman l plase. Èske ou konprann? E pou ka, e pou, alò, e pou ka Jovenel Moïse la menm? Non, men ban m ba w byen. Pou ka mesye Jovenel Moïse la, wè pa wè, 7 fevriye 2020, donk il fo ke l ale, paske li pa ka rete. Ban m ba w byen. W ap pèdi, m ap di w. Ann ale. Ou di wa ke, e pou senatè yo, se Jovenel Moïse te koupe manda yo. Pou Jovenel Moïse li menm, fò l ale 7 fevriye 2021. Kounye a m bezwen konprann. Ant senatè yo avèk Jovenel Moïse, èske yo tou lè 2 a pa tonbe sou kou konstitisyon? Monchè, ban m ba w sa k pase, Esaïe. Lè w ap viv nan yon peyi kote ke pèsonn pa respekte lalwa, atann ke kisa k pral rive w demen. Paske ban m ba w byen, si Youri Latortue e Jeppy Chérubin yo eli pou 6 an, pa vre? Men èske si yo pase 4 an nan Sena, yo pase 4 an, èske la ou pa wè ke kote yo vyole dwa nèg yo, yo fè yo pèdi 2 zan. Vwala. Èske w konprann? Donk, se yon bagay ki trè senp. Menm yon timoun omwen ki prèske nan premye, dezyèm ane fondamantal, li ka fè ti kalkil sa tou. Donk, sètadi ke mesye Jovenel pa ka panse ke l ap vyole dwa e ke moun, paske, bon, e pa menm pa li vyole dwa, non, Ezayi, li vyole lwa pèp ayisyen, dwa pèp ayisyen, paske ann serye, pèp ayisyen, yo dwe viv, yo dwe manje, yo dwe bwè, pa vre? Pandan moman ke yo nan konfinman la, èske w wè gouvèneman an reponn avèk bezwen yo? Konkli pou nou, konkli pou nou, konkli pou nou. Ok, m ap fini, Ezayi. Anpil lòt peyi reponn avèk bezwen yo. E se si nou wè se yon bann k ap fè yon seri de depans fòlman, kote kowona li menm l ap vale tèren, san ke yo pa gen yon mizanplas pou yo frennen li. Monchè Ezayi, mèsi anpil frè m, pòte w byen. Mèsi anpil. Oditè, bonjou. Wi, alo. Wi. Mwen menm, mwen panse jan konstitisyon an mande l, 7 fevriye 2021, nou p ap genyen mesye sa a ki p ap regle anyen, anyen, anyen serye. E m panse si l gen pèsonalite, m panse si l se moun, m panse si l gen fanmi tou, si l pa vle pou l sòti pi mal pase tout prezidan k te pase nan peyi a, menm avan 7 fevriye 2021 an, fò l ta al lekòl. Mèsi anpil. Mèsi anpil. Alo, alo, oditè, bonjou. Alo, bonjou. Wi. Monchè, ou wè depi lè afè bagay senatè, depite yo, donk, menm nèg sa yo tou, Youri Latortue, yo te konnen ke se konsa bagay la t ap vini. Yo te konnen. Men, Jovenel tou te konnen. Men, gon bagay ki rive. Ou konn yon otè ki di w konsa ke c'est un doux plaisir de tromper un trompeur. Donk se sa k pase la. Yo te fè li, yo te konnen l t ap rive nan faz sa a. Men Jovenel te konnen tou. Men se la Jovenel t ap tann yo. Ou konprann? Sètadi, se yon pakèt fasè ke nèg yo ye, yon pakèt twonpè, men yo panse ke ok, yo ba la, lè Jovenel te sispann, swa te di ke manda nèg sa yo fini an.